Bonjou fanatik, kòman nou ye? M espere nou tout byen gras a Dye. Jodi a mwen pote nou yon nouvo videyo pou nou kote ke m pral moutre nou kòman pou nou kapab fè yon fake diskisyon sou WhatsApp. E avan m ale pi lwen, e m vle konseye nou atravè videyo sa, kote ke mwen fè videyo sa pou ke m kapab epanye nou de yon pakèt ensidan k konn rive sitou nan fwa. Pou evite des choses arrivent nan fwaye w. Videyo sa m konseye w gade l e m konseye w tou lè ke ou jwenn yon screenshot e atravè WhatsApp vin jwenn ou menm pou w ka konn kòman pou w kapab reyaji atravè patenè w la. Dakò? Sa se konsèy mwen pou ou. E m pral moutre w kòman ou kapab fè yon fake diskisyon atravè telefòn ou. M espere ou konprann. E nòmalman pou fè sa ou prale sou Play Store. Lè w ale sou Play Store kounye a nan ba de rechèch la w ap klike sou ba de rechèch la w ap make fake fake sa se non aplikasyon an fake WhatsApp message li tou mansyone m klike sou li m klike sou premye a. M te gentan gen sou telefòn mwen an li banm aksè pou m ouvri l, m klike sou ouvri. Kounye a la pou m fè diskisyon an, n ap wè kote pou m ale nan kontak, nan kontak, nou konn sèvi a WhatsApp deja, kote n ap wè ti anvlòp, kote nou wè ti boul vè la, m ap klike sou li. Epi, m ap mansyone non moun nan. Pa egzanp, m ap mete Whitby Official. Whitby Official. Mete Whitby Official. Official. Kounye a lè m fin mete non an, kounye a la m pral seleksyone yon foto Whitby Official. M klike sou kote nou wè ti anglè yo bay foto a, epi m ap chache yon foto Whitby Official pou ke m kapab mete. Epi m klike sou sa pou m mete imaj Whitby Official. Nòmalman n ap wè an liy n ap wè ekri. Si pa egzanp m klike ekri, nòmalman n ap wè Whitby Official ap ekri. Ap, kote pou make online la, l ap make ekri. Si m klike an liy, n ap wè, m ap montre nou li. M anrejistre lè m fin seleksyone l, epi m ouvè diskisyon mwen menm ansanm avèk Whitby. N ap wè l make an liy, Whitby an liy. Kounye a la, m pral antre an konvèsasyon ansanm avèk Whitby. M ap klike kote pou m fè konvèsasyon an, m klike, epi tou m ap di bonjou, bonjou Whitby Official. La mwen voye l li prale pou mwen. E pou m fè Whitby Official reponn mwen, m ap di, sa se Whitby Official ki pral pale avè m kounye a la, m ap di bonjou. Silvouplè, se ki moun? Se ki moun? Kounye a la pou m voye l pou ke l ka parèt an blan, n ap wè yon ti vlòp bò nan kote diskisyon la, yon ti ikon, m ap klike sou ti ikon nan, epi tou m ap peze ikon nan pou li. Nòmalman, Whitby reponn mwen. Sa se diskisyon an. E m ap fè l deswit answit. Lè se mwen k ap ekri, m pa bezwen peze ti onglè a, m pa bezwen peze ti onglè a. Mwen fè diskisyon, mwen bay, m pral montre nou li. M pral di se Whitby. M ap reponn li konsa, se Whitby Official. Se Whitby Official. Kounye a la, mwen voye l san m pa bezwen peze ti onglè a. M peze l. Wè sa m di w la? Sa vle di sa se Witby Officiel ki di se Witby Officiel. Kounya la mwen m pral reponn li antanke sa e wè nan premye diskisyon m te mwen menm ki t ap ekri l. Sa vle di m te di bonjou Witby. Witby Officiel di m bonjou se kiyès silvouplè? Witby Officiel ankò li idantifye tèt li, li di li menm se Witby Officiel. Kounya la mwen menm ki ap ekri avèk Witby Officiel, m pral reponn li, m pral di ok se pa egzanp m di se John. M di se John, men pou kounya la pou m voye l pou se John, mwen peze ti onglè, gade, wè, wè ti onglè la, m peze l pou l ale nan sans, nan ti onglè. Lè l se pou Witby, nan ti onglè a, l ap blan, lè l se pou mwen, l ap vè. Wè li? Epi mwen voye l pou mwen. Èske nou konprann? M espere nou konprann. Se konsa yo kapab fè yon fake diskisyon sou WhatsApp. Pou voye foto, w ap peze ti epeng lan, epi ou pral seleksyone yon foto kèlkonk pou ke ou voye swadizan bay moun w ap fè fake diskisyon. E konsa, moun yo konn fè fake diskisyon, voye foto moun tou sa, epi tou yo voye yon vye screenshot ba ou kòm prèv, ou menm ki pa t konnen, pa fot konesans, ou pa t konnen, se yon bagay ou gen dwa pa t konnen, paske sa ka rive, ou pa t konnen. Epi, sa w tande a la, ou di se vre, ou al mal reyaji, epi se yon bagay ki pa t menm vre. Ou menm ki gen chans gade videyo sa, m espere w konprann, w ap reyaji yon lòt fason. M pa moutre pèsòn moun videyo a pou ke w al fè yon bagay ki dwòl, ki wrong. Mwen jis moutre yon bagay pou ka evite des choses graves, pou ke nou pa tonbe nan yon sitiyasyon ki anòmal. Dakò, m espere nou konprann mwen. E m ap mande, si toutfwa nou potko abòne avèk chanèl la, pou ke nou fè sa, pou ke nou kapab jwenn tout nouvo notifikasyon nou yo. Dakò? Kisa ki yon notifikasyon? Se a chak fwa mwen lage yon videyo, YouTube li menm l ap gen kòm devwa pou ke li voye mesaj ba ou de tèl videyo mwen menm mwen pibliye. Lè sa w ap gen chans gade videyo a pou ke ou kapab sipòte chanèl la. Tchaw, n ap rewè.